Lanmou total sa ki kite n, ki pran devan malerezman, Junior Metellus, tout moun konnen sou non atis Toussaint nan Pluie d'Espoir. Depi aprè lanmò a, gen anpil enfòmasyon k ap fè kwazman ak lòt enfòmasyon ke ki bay anpil lapèrèz, anpil kè kase otou de lanmò Junior Metellus. Men nou pa konn kisa pou n pran, nou pa konn kisa pou n kite. E pwobableman zanmi oditè w te tande entèvansyon Madanm Junior te fè nan jounal 19 20 avèk kolaboratè nou yo, kote ke li te vle lonje dwèt li, si n byen konprann fon deklarasyon an sou manman Junior e fanmi Junior, e li te menm fè konnen ke li pa gen aksè a kadav Junior. Donk se son gwo gwo deklarasyon ke li te fè Natacha Jean Charles, e li te menm anonse ke li pran wout lajistis avèk fanmi an otou de lanmò mari l. Men gen lòt enfòmasyon kontradiktwa ki gaye. Donk avan ke nou ta lese w reviv entèvansyon Junior Natacha Jean Charles sou antèn Radyo Karayib, pa pwobite entèlektyèl, o non de respè detik, règ metye an, nou ta mande si genyen youn nan manm fanmi Junior ke Natacha Jean Charles te epengle nan entèvansyon l lan e ki vle pèsonèlman vini sou boulva lan pou di sa yo konnen de akizasyon Natacha yo, se kisa k vrè, kisa k pa vrè, kisa k fonde ladan l, li t ap mye ke n ta balanse enfòmasyon an, e sa fè ke nou kite deklarasyon Natacha Jean Charles lan sou tout rezèv avan jounal la fini la a, a 7 è 30 maten an, si gen yon manm nan fanmi an ki kapab idantifye yo e ki vle pran responsabilite yo pou kapab fè yon deklarasyon an giz de repons avèk deklarasyon Natacha Jean Charles lan, se trè trè byen. Men an rezime nou kapab di w Natacha nan tout sa l sot di yo, se ke se yon mari l pèdi kontwòl, fanmi pran, ale ak li, epi aprè se nouvèl lanmò y ap vin ba li, e nan entèvansyon Natacha yo santi ke li vle epengle manm nan fanmi an kòm sispè nan lanmò mari l ki se Junior Metellus. Men gen lòt enfòmasyon ki tonbe, e sa k fè ke li enpòtan si n ta jwenn manm fanmi an avan pou n lage Natacha ankò. E enfòmasyon sa yo ta lese konprann, daprè rezilta kèk analiz ki fèt sou kadav kò Junior Metellus, èske se vre, èske gen rezilta k fèt? Enben se yon manm nan fanmi an k kapab konfime sa pou nou, e sa fè li enpòtan nou di sa. Donk, enfòmasyon fè konnen. Junior Metellus, animatè Radyo Metropole, aktè Pluie d'Espoir, li mouri anpwazonnen ak yon sibstans yo poko fin idantifye. Natacha Jean Charles, youn nan manman pitit li yo, se premye sispèk nan zak sasinay sa. Donk, yon enfòmasyon konsa, Guerrier, li trè trè lou e rezo sosyo yo anpil fwa se entòks tou yo, men lè nou gade paj de moun ke nou fè anpil kredi e de radyo an liy, tele ki releye l, donk la genyen angiy sou wòch. E sa fè ke nou mande yon manm nan fanmi Junior Metellus, aprè nou fin tande entèvansyon Natacha, si nou te tande l deja sou antèn Radyo Karayib, avan nou woule deklarasyon Natacha, pou nou kapab fè ekilib, pou nou pa parèt kòm moun ki ap vle retouye Junior Metellus ankò, oubyen krache sou kadav kò l, nou ta vini la pou nou di kisa nou konnen de akizasyon Natacha Jean Charles lan. Sa pa ka fè anyen, sa pa ka retire anyen nan travay jistis lan Guerrier, se lajistis ki li menm va detèmine koz ki antoure lanmò sispèk konfrè lan ki se Junior Metellus, men non datis li, moun ki konn gade fim sa se Pluie d'Espoir, se Toussaint a manchèt la nan men l ki t ap koupe kann e ki kite peyi l ki vin Pòtoprens pou vin chèche yon mizèt, yon lavi miyò pou madanm ak pitit PRR. Vwala. Wi, pou madanm ak pitit, li te enpòtan, wi, pou n te fè yon ti kanpe sou sikonstans lanmò Junior an fonksyon de premye enfòmasyon ki kòmanse tonbe yo. Antanke jounalis, n ap kontinye chèche plis enfòmasyon pou n ka vini a enfòmasyon egzak. Men, polemik sa a ki genyen antre 2 fanmi yo remennen n dirèk dirèk nan yon reyalite ki genyen nan fanmi ayisyèn yo, nan bèl fanmi yo. Donk, moun yo pa toujou antann yo e a chak fwa yon ka desè rive, li kontribye a elaji, a divize davantaj fanmi yo, piske deja lè moun yo te an vi, te toujou gen ti pwoblèm ant manman, ant bèlmè e bèlfi. Donk, lè ka sa yo rive, donk yo agrave davantaj relasyon yo ki pa t toujou o bo fiks. Pwoblèm sa yo toujou rive, Guerrier, sitou lè ou se tèt fanmi w. Lè ou se tèt fanmi w, sa k fè ke nan anpil fanmi klas mwayèn yo, nèg ki tèt fanmi an toujou gen yon reta sou fwaye pa l li menm pèsonèlman. Signe de bonne foi. Paske li gen ti sè pou l bakòp nan lekòl, nan inivèsite, nan fakilte, li gen manman, kay manman ki te deja kraze, ki envesti tout sa yo te genyen nan li pou l ta pase men, kay papa. Donk, vi tout responsabilite sa yo ke l gen sou do l, nèg ki an tèt nan fanmi an, ki soti pwovens, ki vin nan kapital lan, li oblije mache dousman sou kesyon relasyon familyal pa l, fwaye pa l, pou l ka rezoud pwoblèm sa yo. E souvan, nèg la konn fin marye, e se li ki gen posibilite, se li ki tèt fanmi an, se li lè ti sè lan, yo voye l tounen lekòl pou l pase kot gran frè lan, pase nan biwo an, pase lakay lan, se li lè manman an malad, sik la, tansyon an vide l atè pou l al kot gran frè a. Si l pa jwenn on madanm, on fi de bòn fwa, on fi ki konn moun, èske w konprann sa mwen di w lan? Pou ki pou konprann sa, donk lè fi sa a li menm li pa t grandi nan sitiyasyon sa a, e frè Telor te fè yon bèl apwòch sou kesyon sa a, lè fi sa a li menm te grandi nan yon byennèt, li leve l jwenn tout afè l, lekòl li se pa 3 mwa manman l a papa l pase peye, sinon yo konn tou peye ane a. Li jwenn tout afè l nan kay lan, li leve nan yon byennèt, li pa konn jan de ti pwoblèm sa yo Guerrier. E souvan, lè ti fanmi yo ap vini kot gran frè a konsa, yo konn ap ba yo yon sòt de move jan, paske moun moute desann la twòp. Èske w konprann sa mwen di w la? Toutan yon manman malad, toutan yon, sa vle di l pa abitye avèk jan de bagay sa yo. Ou konn twouve w sètèn fwa ant l'enclume et le marteau. Poukisa? Dèfwa. Ou konn anvi pran kòz ti fanmi an, kòz ti frè a, men fò w pran l avèk anpil pridans, avèk pensèt. Èske w konprann Guerrier? Paske si w pa pran l ak pridans, avèk pensèt, si w pran l kote w vire, ou plis pran bò defans fanmi an, madanm nan pral di ou bay fanmi w plis valè, ou bay fanmi w otorite sou li. E si ou ta trete l yon fason ke w pou Galvès pou w rapwoche w plis bò madanm ou, pou fè yon solidarite ak madanm ou, fanmi an ka menm pran bwa bale kouri dèyè w lè w al kay papa w, kay manman w, paske ou pran madanm ou, ou bliye fanmi w. Alò se yon gwo, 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 gwo dilèm lè yon jèn fin prepare, swa se paran de la pwovens ki fè tout efò prepare w, epi w vin ap pran wout siksè nan sosyete an pou w chwazi kòman pou fè jesyon ant paran ak fanmi. Jesyon dè 2 moun sa yo, li pa konn trè trè fasil. Sitou lè w loje kèk manm nan fanmi w anndan kay la. Gen moun ki di ke li t ap mye ke mari ak madanm nan, timoun yo viv nan kay lan, sipòte fanmi a distans, peye kay pou yo. Men otomatikman ou mete fanmi youn oubyen fanmi lòt nan fwaye an. Donk konn gen gwo deblozay e gen fwaye konn kraze sou sa. Vwala, nenpòt lè n a retounen sou sijè sa. An atandan, antouka, konsènan dosye sa, ke otopsi kadav la fèt e si gen lajistis, lajistis li menm ap fè. A tranche definitivman an fonksyon de sa l gen nan men l kòm agiman. Vwala. Dakò. Kontrèman ak jan sa te ye nan jounal 19 20, donk li ta enpòtan PRR, kòm nou menm nou pa t pase l nan premyè. Konnen ke se yon jounal ki gaye tribòbabò nan mond lan e nan tout vil pwovens yo. Donk nou te anonse sa e genyen yon manm nan fanmi Junior Metellus, yon pwòch li ki ap viv tout evenman yo e an fonksyon de entèvansyon Natacha li menm te deja fè sou ond radyo a nan jounal 19 20. Donk li ta enpòtan PRR a, kòm nou menm nou pa t pase l nan premyè okazyon, pou n ta woule entèvansyon e Natacha a, e gen mwayen Fat, gen mwayen pou n ta woule entèvansyon Natacha, se an fonksyon de entèvansyon Natacha nou pral kesyone frè Junior lan, Metellus, pou nou kapab konnen kisa Rose Metellus, Rose Metellus, sè li a, e ki pral di nou kisa ki vrè nan entèvansyon madanm li ki se Natacha te fè sou antèn Radyo Karayib yè, avan yè, se sa. Ou prè P Fat? Dakò, Natacha. Jiska se prezan moman, m pa ka oze di mari m mouri, paske m pa gen mari ki mouri. Mari m sot lakay mwen a midi avèk manman l, avèk bòfrè l e yon pil lòt latriye ankò, pami lèkèl te gen yon polisye ki te vini avèk yo, ki mansyone l se polisye e l vini an sivil. Sa te vin jan m fè m yon ti jan frikat, puiske 7 moun kontre sèlman mwen menm, j'étais avec mes deux enfants à la maison, donk m pa t ka fè plis ke obeyi. Lè yo vini, yo di mari m ann ale. Yo di m bay chemizèt, bay souvètman. M di m pa voye mari m ankenn kote, m p ap bay anyen. Yo menm se yon priz de fòs yo, yo pran mari m, yo desann avè l. Y al lakay yo. Depi yo sot lakay mwen an a midi, yo pa janm fè siy de vi. M fè tout nwit lan m ap rele yo pou m mande kòman mari m rive. Toulède telefòn Junior fèmen, rele l sou WhatsApp, li fèmen, rele l sou radyo l fèmen. Anvan yo ale, yo pran kle kay mwen a tout kle moto, yo pran papye moto yo, yo pran laptop li, yo pran telefòn li, yo pran bakòp li, yo pran tout sa ki ka jere enfòmasyon. Y al avèk li. Lè y ap desann, m di yo, m pa wè rezon pou yo desann avè l. Mari m di, ebyen cheri, on è vandredi. Paske m mande l, èske timoun yo pral lekòl lendi, kòman m ap jere sa? Li di m cheri, on è vandredi, donk il remonte. Se samdi dans le lendemain a 3 zè balanse al nan 4 è, epi m wè menm kategori de moun sa yo tounen. Bòfrè l, ki se Wilchir Payan, Nathanaël Metellus Payan, manman l, kouzin li, avèk menm polisye ki te an sivil sa, vini. Lè m wè yo dèyè baryè, m gade vizaj yo, piske gen rezo sosyo, m te gen yon demwazèl ki vin lakay mwen ki se Atara, ki te vini jwenn pitit fi m nan pou l di men sa l wè sou rezo sosyo. Lè yo vini, m di bon, petèt se asire yo vin asire m sa m tande a se pa vrè. Epi m lèse yo rantre, yo rantre nan paking lan. Premye jès yo fè, yo di m, c'est fini! Epi m wè l pran yon ti telefòn a bouton, epi l ap prese. Lè m wè l ap prese, epi m wè li pa ban m pale, m di, epa w pa ban m pale, paske m wè w ouvè telefòn nan, ou pa ban m pale. Telefòn sa pran tan pou l ouvè. M di a oke. Donk, dè segond, dè minit pas. Epi m di, m wè w pa ban m pale, ou ouvè telefòn nan, ou pa ban m pale. Li di m, m gentan di w tout bagay deja, tout est fini. M di, sa fè de mo ou, de fwa ou pwononse fraz sa, tout est fini. Qu'est-ce que ça veut dire? Junior mouri? M di, non, pa fè sa. J'ai souri. M di, pa fè sa. Kòman Junior mouri an? Nou vin lakay mwen nou pran mari m. Mari m desann eskalye. Mari m pran pase paking. Mari m sòti deyò al moute machin. Nou pran mari m n al avè l. Kòman l mouri a? O yo fon jij de pè vin leve l. M di a bon, jij de pè vin leve l? M di oke, mèsi. Men pouvi ke yo vin ban m enfòmasyon 3 zè pral nan 4 è, lajistis gentan fèmen, m pa ka fè ankenn rekou. Dimanch, balanse, m pa tande yo di m anyen. Lè y ap deplase a, m di m pa gen nimewo pèsonn, en. Kòman m ap fè rele nou pou m konnen sa n ap di avè m? Yo di m, nou pa gen nimewo, mwen m gen nimewo w. M di oke. Bon la m gentan wè fò m pran rekou lajistis pou m konn kot mari m fè. Paske sa s on anlèvman l ye. Ce n'est que aujourd'hui m al mennen pitit mwen lekòl pou m retounen al chache yo. Epi m tande yo lakay mwen, yo vin menase m yon segonn, yon twazyèm fwa. Yo menase m vandredi, yo menase m samdi. E aujourd'hui lundi, y al lakay mwen, yo jwenn manman m avèk grand sè m, yo menase yo. Poukisa yo te vin chache acte de naissance Junior? M pa konn nan ki mòg Junior ye, èske l mouri vrèman, je ne sais pas. La, m konnen fò m te fè rekou avèk les médias menm jan yo menm yo te fè, yo t al sou les médias, fò m te konnen èske l mouri vre. M pase pakè, m fè yon plent pou yo. Donk m konnen yo genlè pa vle resevwa plent lan. M gentan di sa nan lajistis, m gentan fè yon plent pou yo, y ap pote plent lan ba yo. Donk ke yo resevwa l pou yo vin di m kot mari m. E jan m te ba yo l la pou yo ban mwen l konsa. Mari m pa t gen anyen. Ce n'est que mercredi, li pral mennen pitit mwen lekòl, epi l di m li santi vant li dwòl paske l te manje ta. M di ok, voilà ce que tu vas faire, pendant que tu es en bas, passe voir un médecin. Li di m l ap vin wè youn nan medsen Radio Caraïbes yo. Donk, mon fils est bien informé, l ka bay ki non medsen an. Lè l vini, m vini nan laprèmidi, 4 è, 4 è 30, epi mwen wè li, m di cheri, qu'est-ce qu'on. ta di? M'a dit, il m'a donné un digestal. Puis, yo fè m fè on radyografi. M di, ok, e sa di kwa? Li di, doktè a di l, e radyografi li fè a revele kè l pa menm jan ak tout moun. Lè l di kè l pa menm jan ak tout moun, sa di, tout moun pa menm, pa menm gen gwosè tèt. Dans ce sens. M di, a byen, ok. M di, sa radyografi a di, li pa gen malad nan fwa, li pa malad nan poumon, li pa malad nan kè, li pa malad nan. M di, ok, on va prendre les médicaments. Li di m, ah, li gentan pran dijestal la deja. Balans 9 è pral nan 10 è, epi li di m li santi tèt li cho. Men jeneralman, il est comme ça, li konn di, li se yon moun ki toujou cho. M di, ah cheri, ou toujou ap di w cho ou menm. Epi m al pran yon ti po dlo, epi m sa, m rense, m pase nan vizaj li, m pase sou tèt li, epi chita, m di, tu sais une chose, appelle ta maman, dis-lui que tu ne te sens pas bien. Epi l di, men ok, je vais faire ça. Epi menm kote al rele manman l, manman l di l, ebyen, desann kote l vandredi. Epi l ap di m, m di, men chérie, tu ne peux pas, je ne comprends pas. Ou pa ka di manman w pa byen pou l di w desann kote l vandredi, ça n'a pas de sens. M di, ok, voilà ce que je vais faire, je vais appeler ma maman. Epi m rele manman m, menm sware, 10 è, epi m rele manman m, m di manman m, voilà, n'oublie pas, je t'avais dit, Junior avait quelque chose. Li di m, ebyen ok, l ap monte a yon medsen fèy. Lè l monte a medsen fèy la, li ba li yon lòk avèk sa ki nan bouch la, kòman l rele ankò, yon medsin. Epi vwala, li ale à la toilette, et tout est ok. Epi vwala, piske l te gen randevou, manman l te di l t ap monte, nan maten, yon kouzin li te rele l, li fè m pale a kouzin nan, epi kouzin nan di, èske manman l vini deja? M di, non, manman l pa vini. M di, je ne garde pas ce genre d'espoir là. Epi l di, wi, ke l pral rele manman l pou fè manman l monte, pou l vin priye avè l, paske manman l se Ami Selès li ye. M di, ah, mwen menm, je suis baptiste, mais si c'est sa mère, je vais préparer des espaces pour eux. M di l mèt monte a tout legliz la, ça ne fait rien, donc je vais les recevoir. Epi vini, vwala par la suite, sa w wè m di nou presedaman, se vwala e se fini. Manman Junior, puiske natirèlman m abite dans les hauteurs de Thomassin, yo menm y abite Silvio 14, epi Dèlma 30, donk se pa moun yo mwen menm m al wè souvan. Se pa yon moun ki vin lakay mwen non pli. M gen pitit gason m ki pral fete 10 an 22 octobre, si l wè l se demen, se vandredi li wè l pou dezyèm fwa. Cela veut dire pa yon moun ki konn vin lakay mwen. Men pa kont papa Junior toujou vin lakay mwen chak wikenn, l ale chak lendi. Lè l ale chak lendi nou desann ansanm, n al mennen timoun yo lekòl e aprè sa li menm pou l al lakay li. Non, non, m pa janm gen pwoblèm ak pèsonn dayè. Donk, san kòmantè, mezanmi oditè, nou fin tande deklarasyon Natacha Jean Charles, ki se konkibin, manman pitit, madanm, bon, se klè, bon, lalwa klè sou sa, ki se madanm e Junior Metellus nan entèvansyon l. Donk, kounye a, nou pral tande entèvansyon Rose Metellus, ki li menm se sè Junior Metellus, pwobableman ki viv tout evenman yo, ki pral di nou kisa l konprann otou de lanmò a e kisa ki vrè nan entèvansyon Natacha Jean Charles la. Bonjou Rose. Non, mwen, bonjour monsieur Celine, se pa Rose non, se Nathanaël. Nathanaël. Nathanaël Metellus. Wi, wi. Ou se grande sœur oubyen petite sœur Junior? Mwen se petite sœur. Ok. Ou t ap tande entèvansyon Natacha Jean Charles. Ou gen yon entèvansyon? Bien sûr, mwen tande entèvansyon madam nan. Tou kòm mwen tande anpil lòt bagay sou medya yo, sou rezo sosyo yo, sof ke nou menm, nou menm tou nou pa konnen nou gen anyen a pèsòn, nou pa konnen poukisa tout deklarasyon sa yo. Sèlman bagay pou nou pa sal memwa Junior, pa respè pou li, pa amou pou li, nou pa deside reponn anyen, nou pa deside reponn sou sa l ap di yo, pou nou di si vre, si se pa vre. Kòm li tradui nou lajistis, nou panse ke n ap fè le nesesè epi lajistis ap tranche, aprè lemond ap konnen kisa ki pase. E kounye a fè yon ti rezime pou nou sou lanmò Junior. E kisa l te genyen e donk kòman sa te pase? Bon mwen menm mwen pa medsen, m pa t konsilte Junior, m pa ka di kisa l te genyen. Ok? Tou senpleman n ap tann tout rezilta yo ansanm, sa lajistis ap di. Rezilta lòt bagay ki gen pou fèt epi tout moun ap konnen. M pa vle fè deklarasyon degrengoch. Mwen menm m pa yon moun ki gen lanp dèyè mwen, mwen pa gen anyen m ap kache. Mwen, tout moun ap konnen sa ki pase. M pa ka fè deklarasyon ditou ditou. Enben, fè yon ti istorik pou nou, Nathanaël. E kisa nou te tande? Kòman fè Junior te vin fè nan men nou? Poukisa nou t al pran Junior lakay li? Fè yon ti pale pou nou. Mwen di w deja, Mwen di w deja, mwen menm, bon, m pa ka pral vin deklare nan radyo poukisa m t al pran l. Mwen menm, mwen pa t al pran Junior lakay li dayè. Mwen gen pou m bay tout eksplikasyon m pral bay yo a lajistis, epi lajistis li menm l ap konnen kisa pou l fè. Donk, an en mo, ou pa deside fè pyès takotak, ni. Mwen pa nan takotak, paske menm jan dam nan di l pa konnen li gen pwoblèm a moun, nou menm tou nou pa konnen nou gen pwoblèm ak pèsòn moun. Tou senpleman, yo ta di nou lajistis ebyen n ap parèt. Epi aprè lajistis ap konn sa l ap fè. Nou resevwa envitasyon deja? Wi, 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 wi. Ok. Donk kounye a Junior an mò, li nan mòg? Bon, mwen menm, m pa konnen, m pa ka deklare anyen, tou senpleman, sa w wè m di w la, se li menm mwen kapab di w. Non, men sa pa ka deranje anyen. Èske fanmi an gen kontwòl kadav lan? Èske Junior nan mòg kounye a? Sa ou ka pataje l avè nou? Bon, de tout fason, depi yon moun, depi yon moun mouri, se nan mòg pou ye. Apa sa, m pa ka di w anyen ankò. Donk, pratikman, kadav la deja sou kont lajistis? Byen si, byen si. Dakò. Mèsi, Nathanaël. Bòn jounen. Dakò, mèsi a vou. Dakò. Donk, zanmi oditè, konklizyon an, se lajistis, pa vre? Wi. E Guerrier. Men gen angiy sou wòch. Gen angiy sou wòch. Deja wè se de fanmi te gen yon ti mezantant kèlkonk. Wi. Dakò? E si w tande Natacha l di w Tomasen pa desann anba. Moun Tomasen pa nan desann al wè moun Dèlma 30, al wè moun Silvyo 14. Si yo vle a moute. Bon, li pa di l konsa. Bon, li pa di l konsa. Nan sans li esplike l la. Wi, non, li di, li di gon distans ki separe yo. Wi, papa a konn moute. Papa a konn moute. Men li menm li pa nan desann, kote li ye a, li pa desann, li pa desann Dèlma 30, li pa desann Silvyo 14. Tomasen ret Tomasen, Dèlma 30 ret Dèlma 30, si w vle w a moute, Silvyo 14, si w vle, w a moute. Zòn sa ye zòn tèt chaje. E toujou gen vye fatra vre. Lè dlo desann, bwote, zagribay. E si w pa gen kè vre, w pa vle moute desann nan, nan zòn, sitou lè w anwo. Ou konprann? Men l pèdi kontwòl mari a. Pèdi kontwòl. Dakò. Ale. Donk, pou sa Junior, pou sa Junior Metellus te reprezante nan sosyete a, pasaj li nan Radyo Metropole, e gwo fim sa a ke l te jwe wòl aktè ladan l, nou swete ke lajistis fè travay li, pou limyè fèt otou de lanmò sa a. Sant Nasyonal Ouvriye Ayisyen, CNOA, kritike konpòtman responsab Konpayi Devlopman Endistri, Codevi, avèk Asosyasyon Endistri Dayiti, adi, yo di, ki ekri Prezidan Jovenel Moïse pou mande pou dola a sispann bese. Daprè kòdonatè CNOA a, aksyon sa a montre klè kou klèwòz movèz fwa patwon izin yo nan peyi Dayiti. Nan sans sa, CNOA mande otorite konsène yo pou kapab pran tout dispozisyon ki nesesè pou bese pri pwodui premye nesesite yo, sinon y ap manifeste nan lari an. CNOA pwofite egzije tou nan sans sa a 188 pou chak lè travay nan faktori a. 188 goud? Kouman? 188 goud pou chak è? Gen yon bagay ki pa klè. Èske se te pa jou? Donk, ann al tande de preferans Dominique Saint Eloi nan mikwo Guerline Moristin. Nou menm nan CNOA, nou endinye swit avèk konpòtman ADI avèk KPN Fernando ki se prezidan Codevi a ki ekri Jovenel Moïse nan objektif pa rapò a devalyasyon dola devan goud la. Sa vle di, fò nèg yo ta chache yon blòk pou yo kore dola pou l pa degrengole, pou kontinye kenbe dola nan 125 goud pou 1 dola, avèk objektif pou kenbe pèp la nan mizè, pou kenbe nou nan lavi chè. E sa montre aklè ke se sektè prive a, sitou nan sektè tekstil la, ki pwovoke lavi chè a, ki pwovoke to denflasyon an k ap plede monte, ki pwovoke dola ameriken an. Donk, jounen jodi a, m prè pou m di n ke dola ameriken an ki desann nan, se yon bon bagay li ye pou ekonomi travayè yo. Donk, jounen jodi a, nou menm, nou twouve ke patwon yo, yo trè malsen. E an 2012, lè Martelly t ap pran pouvwa, e dola, 1 dola ameriken te pou 39 goud, e nèg yo pa t fèmen izin. An 2017, Jovenel Moïse pran pouvwa, 1 dola te pou 60 goud, nèg yo pa t desann izin faktori. Yo itilize Jovenel Moïse, yo moute dola nan yon to ki depase limit e ki mete pèp la, ouvriye yo, nan yon gwo mizè ekstrèm. Jounen jodi a, yo jije bon e nesesè ke dola ta dwe desann yon fason pou yo ka kontinye fè milyon epi pou pèp la ap viv nan mizè, nan. nan kras. Donk nou menm, nou mande si dola a desann, fò gaz la desann tou, paske gaz la se an dola ameriken l achte. Fò kous machin desann, fò pri kay desann, fò pri lekòl desann, fò pri manje desann, fò pri lopital, klinik yo, fò ke yo desann. Donk jounen jodi a nou menm, nou mande avèk Leta ayisyen, ki se yon Leta ekstrèm dwat ki mare nan pye tab patwon yo, pou yo pa okipe kesyon patwon an. E si gon yon yota ki ka vin mete sou dola nan nivo l kanpe la, nou menm ouvriye n ap angaje nou bò kote lòt moun katye popilè yo, peyizan yo, e nou pral manifete. Se sa ke ADIH toujou fè. Tankou an 2009, lè n ap mande ogmantasyon salè minimòm, lè dola pèdi valè l, li di konsa, depi salè a monte, depi dola pèdi valè, y ap pran anplwa yo pral bay yo Sendomeng, yo pral bay yo Kostarika. Agiman sa yo se yon seri de agiman fachis ke yo pran. Donk nou menm nan CNO a, nou mande ogmantasyon salè minimòm tou, san ogmantasyon tarif avèk akonpayman sosyal yo. Nou reklame 188 goud pa è pou 8 èdtan travay ki dwe vini ouvriye yo 1504 goud pa jou pou 8 èdtan travay. Nou pral chita avèk lòt òganizasyon sendika yo, yon fason pou n konsète pou n kapab kontinye mande yon ogmantasyon salè minimòm desan, vital, avèk akonpayman sosyal nan enterè klas ouvriye ayisyèn an, ki se yon klas laboryez, ki se fòs viv peyi a, ke patwon yo ap vòlè kouraj yo avèk yon mendèv a bon mache. E se konfime Lakou dè Kont ak Kontansye Administratif yo finalman pran desizyon pou apwouve pwojè kontra enèji elektrik pou yon montan 57 milyon dola ameriken ant Leta ayisyen ak fim entènasyonal General Electric. Se minis Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon an ki konfime enfòmasyon sa. Enjenyè Joiséus Nader ki bat bravo lakontantman pou avanse sa, fè konnen genyen koreksyon nesesè ki te pote nan dokiman an jan konseye Lakou dè Kont yo te egzije sa. Lakou an te non sèlman bay avi defavorab ak pwojè sa, men tou retounen l nan ministè Travo Piblik ak edh, n ap site, pou swit nesesè. Yo te adrese yo yon demand kotasyon bay General Electric, alòske non sa depaman ak 2 antrepriz sa yo ki regwoupe yo ansanm, General Electric International ak G Global Parts ak Products, daprè repwòch lakou a. Aprè tout analiz yo, minis travo piblik la raple pwojè sa se pou konstwi yon santral elektrik ak 2 kalite gaz ki se dyezèl ak GPL oubyen gaz natirèl 55.5 megawat nan komin Kafou. Ann koute minis Joiséus Nader nan moman li t ap anonse nouvèl nouvèl kote Lakou dè kont finalman apwouve pwojè kontra ak enèji elektrik lan pou yon montan 57 milyon dola ameriken. Minis travo piblik lan te pale nan mikwo Johnny Ferdinand. Mwen p ap di ki te bloke nan Kou Siperyè dè Kont, m ap di Kou Siperyè dè Kont te retounen l avèk dè rekòmandasyon. Rekòmandasyon ke nou korije ba li e jodi a nou aprann yon bòn nouvèl, jij Kou Siperyè dè Kont yo aksepte koreksyon yo e yo apwouve l. Se yon bòn nouvèl pou tout moun, pou tout Ayisyen, pou travo piblik, pou Kou Siperyè dè Kont, pou gouvènman an, pou prezidan an patikilye k ap goumen pou bay moun yo kouran 24 sou 24. Donk, E 55,5 megawat sa a pral adisyone a 70 megawat n ap founi kounye a, e byento ki pral gen 36 lòt megawat k ap pèmèt tout moun gen kouran chak jou. M pa di 24 sou 24. Chak tout moun gen kouran chak jou. Paske nou pral genyen, imajine w 55 e adisyone a 70 e plis 36 e nou ta bezwen 300 megawat. E pou nou founi tout moun kouran chak jou. E donk, e nou p ap ka bay moun tout kouran chak jou an menm tan, men tout moun ap gen kouran chak jou. Donk, mwen felisite tout moun, e notamman Kou Siperyè dè Kont ki arive wè koreksyon yo fèt e ke yo apwouve l e ke k ap pèmèt e Ayisyen viv e otreman an pou nan dinamik enèji elektrik. En guise de rappel, Monsieur le Ministre, spesifikman 1, 2, 3, 4, kisa lakou a te repwoche pwojè a? Bon, se de ti mankman e sa ka rive, m toujou di l, pa gen yon moun ki gen syans enfiz e lakou a se moun ki pi dwe nan domèn e pasasyon de mache avèk Komisyon nasyonal mache piblik e yo te fè nou de rekòmandasyon. Rekòmandasyon ki te difisil paske aktè avèk ki n ap trete yo pa t ann Ayiti e nou te nan yon peryòd esepsyonèl kovid 19. E ou konprann, jodi a tout moun ap trete pa vizyokonferans. E donk, lè pou korije li, pou de siyati bay, chak aktè. yo nan yon peyi diferan, sa te pran nou anpil tan, ki te fatigan, men bon, nou te dakò. Epi nou korije yo, epi sa pase. Donk, se sa yo ye. Donk, nou tou lè de ap rapwoche yonn lòt pou nou ka bay popilasyon an sèvis ke l mande, sèvis ke l merite. E kloz kontra a, se avèk General Electric k ap founi nou 55,5 megawat de pwodiksyon. Donk, l ap vini Kafou, e li pral fè l byento la, depi kontra fin siyen. Epi, n ap avanse, tankou w wè kontra e kwadrilatè la, e wout k ap pase bò e Kou Siperyè dè Kont ki kòmanse apati de ri de la Réunion, Sent-Onore, monte nan ri Kapwa, bò Rès, al chita bò Triyonf, desann nan ri de la Repiblik, ou wè lè apwouve, si w parèt devan Kou Siperyè dè Kont la, w ap wè l kòmanse bèl. Depi nou konpoze ansanm, n ap fè Pòtoprens bèl, Ayiti ap vin bèl. Nan konbyen tan ou panse ke pwojè sa a kapab egzekite pou pèmèt moun yo gen kouran chak jou jodi a? Nou pral goumen nan mwen de 1 an, paske nou rete 1 an 7 mwa, e fò prezidan gentan bay kouran yo, e 24 sou 24 la, prezidan an ap goumen, e nou menm ki bò kote l, ke l rele nou pou nou ankadre l nan dinamik sa a, n ap ankadre li, tankou l di nou, e se travay 24 sou 24 li ye. Donk, yon mwa fò nou fè l konvèti nan 4 mwa pou sa n pèdi nan peyi lòk e nan kovid 19 yo, pou nou ka ratrape yo. Nan 1 an n ap goumen, e moun yo ap wè li, e pou tout moun, e y ap wè pwoblèm enèji elektrik la amelyore totalman jiskaske tout moun bliye lojik gen kouran pafwa. Lè kouran bay se woy, tout moun ap rele woy, men kou men yo bay kouran. Donk, se yon, tout moun pral antre nan yon dinamik kouran nòmal chak jou lakay. Pwen nan aktyalite an pou yon twazyèm fwa, youn aprè lòt, òganizasyon Nou Vle Viv manifeste devan Lakou dè Kont ak Kontansye Administratif. Zanmi oditè, objektif yo a pa chanje. Responsab estrikti sa a fè konnen lakou a ta dwe pran tout dispozisyon pou bay arè debè ak ti kitis pa rapò ak ansanm gagòt ki fèt nan lajan Fon Petwo Karibe a. Epi mande jij Lakou dè Kont yo pou yo pa pran nan presyon, pa pran nan kraponnay, pou yo pa siyen pyès kontra an favè 9 manm nouvo Konsèy Elektoral Pwovizwa. Pi lwen, òganizatè yo fè konnen yo vini pote solidarite yo ak jij Lakou dè Kont yo ki pa sispann pran presyon epi sibi gwo menas lanmò anba men otorite nan pouvwa Jovenel la. Nan sans sa, responsab Nou Vle Viv yo menase rete mobilize jiskaske yo jwenn satisfaksyon nan ansanm revandikasyon yo. Nou pral koute yo youn apre lòt. Gérald François ak Magalie Lacroix. Li klè jodi a, pou yon twazyèm fwa, jodi a nou prezan devan Lakou dè Kont apre yon ansanm de korespondans nou voye ba li, apre plizyè sitin ke n fè jodi a ankò yon fwa, revandikasyon nou ogmante pa rapò ansanm de revandikasyon nou te genyen. Jodi a, Nou Vle Viv prezan o nivo devan Lakou dè Kont, se pou n poze premye revandikasyon ke n te genyen an, se arè de debè yo, se yo k bay pwoblèm nan jou yo la a, tout sa w wè k ap fèt yo, se arè de debè yo k pral soti nan mwa doktòb la la a, epi moun yo gen tèt chaje. Se arè de debè avèk kitis, nou mande kitis kanmenm men n konnen vagabon sa yo, yo pa t jere lajan an byen. Arè de debè avèk kitis yo nan mwa doktòb la, n egzije Lakou dè Kont fòk yo ban nou l pou n konnen dezòmè men figi jèn fanm ak jèn gason gagote lajan Petwo Karibe a e pou popilasyon avèk laj kòmanse pran responsablite pasifikman. Dezyèm rezon k pèmèt nou prezan jodi a devan Lakou dè Kont, se pou n fè solidarite avèk ansanm jij Lakou dè Kont yo pa rapò avèk ansanm de menas y ap sibi nan men pouvwa an plas la. Nou tout konnen menm jan avèk mwen, prezidan repiblik la te debake an changola vin bay presyon nan Lakou dè Kont. Premye minis vini. Dènyèman nou asiste avèk minis travo piblik la ki vin fè on simagri la, l debake an chango, on ekip nèg a zam kagoule, antre nan espas sansib kote gen dosye Petro Caribe yo. Nou tout konnen kisa yo te vin fè, se vin leve dosye a la avèk yo. Nou vin fè solidarite avèk ansanm jij yo, ansanm manm Kou dè Kont yo pou n di yo nou vle viv, popilasyon an kanpe dèyè yo. Twazyèm rezon k pèmèt nou la a jodi a, se youn nan rezon ki ogmante prezans nou la a, se pou nou mande Lakou dè Kont, se pou nou mande a Lakou dè Kont pou l pa dekese on goud, pou l pa retire on goud, pou l pa bay avi favorab pou on goud nan kès Leta a pou soti pou al jwenn krèy elektoral sa a jodi a nou tout konnen l se krèy elektoral prezidansyèl la ki pa gen okenn lejitimite, ki pa gen okenn fòs legal, ki pa chita sou anyen. Pou Kou dè Kont pa dekese on goud pou yo. Katriyèm rezon se mande jistis pou Mèt Dorval ke nou tout konnen. Mèt Dorval mouri nan yon espas kote prezidan rete. Anpil moun ap di w katye rezidansyèl, se pa vre, se katye prezidansyèl ki dote de tout lojistik sekiritè yo, ki dote de tout lojistik teknolojik yo, kote ke nou tout konnen l menm jan avèk mwen, yo pran kouran nan moman Mèt Dorval pral mouri an, fe datifis ap pete. polis, lapolis deplase. Nou konnen kisa k rive ankò aprè sou sèn krim lan. Jiskaprezan, tout endis moutre se yon krim deta l ye pa rapò ansanm de moun ke rapò dcpj a endekse. Tankou nou genyen, gen de moun nan rapò dcpj a, se de moun ki pwòch pouvwa a e ki avre ki se pwòch pouvwa a, ki se chaje de misyon o nivo de Palè Nasyonal avèk Ministè Enteryè. Jodi a, n mande LH pou l rapidman bay otè entèlektyèl krim Dorval yo. M panse jodi a se 4 rezon espesifik sa yo ki pèmèt ke nou vle viv ansanm de lòt òganizasyon de baz yo prezan pou n kontinye egzije ansanm de revandikasyon sa yo. Se pa dosye pyès moun, se dosye pèp la. Se pou sa moun.